sesi, se bò sela. E lè w konn ap moute sou vant mwen, m konn ap di w men mari m ap parèt, sa m konn di w? Ou p ap ban m zam nan men? Ok cheri m pa t ap kapab non, m ap sete bijou. Hello, fè pridan, lari a pa fasil. Manzè! Manzè, silvouplè. Silvouplè, ou ka fè m kado 2 minit nan tren nan? Wi. Ok, silvouplè. Ou pa twò lwen bò isi a, non? Non. Ah. Non pa m se Trevor Martin, ou menm? Sandra Jean. Ok. Ou konnen, nan zye m vrèman wè ou bèl anpil, ou vrèman. Kote w rete la? Ou pa twò lwen isi a? Non, lòt bò a la m rete, pi ba kafou a la. Ah, ok, ok. Ou wè si te mennaj mwen te ye, ou pa t ap nan mache avè m. Vrèman? Anpil. Sa w genyen? M pa gen anyen non, men jis. Ou fè m ri. Tande, yon bagay m ap di w. Wi. Ou konnen nan zye m, ou vrèman bèl anpil epi m pa ka kache w sa. Ebyen, mèsi. Men èske ou pa ta ka fè m kado nimewo telefòn ou, silvouplè? Pou moman la, m p ap kapab. E ki jou ou panse pou ka fè m? M pa konnen, m toujou pase la. Men èske yon lòt fwa ankò m pa ta kapab jwenn ansanm avè w pou m te kapab fè ti pale ansanm avè w? Wi, m toujou pase bò isit la, mwen ale anlè a. Ou wè m p ap ba w manti. Ou wè si w dakò pou mwen menm m ka kontinye pale ansanm avè w pou ka vin mennaj mwen, m ap donn ou tout sa w bezwen yo. E vre? M kwè w sa. Ou kwè ou ka fè tout sa? M ka fè tout. Ou kwè w ka jere m? M ka jere w cheri. Sa pa anyen, sa yon ti bagay m ka jere w. Ok. M ka jere w sa, sa pa anyen. Men yon bagay mwen di w. Èske w panse sa kapab yon pwoblèm si ke m kontinye? Mwen menm m t ap fè isi pou mwen m ap fè isi. Si m kapab kite wout m t ap fè a pou m kontinye ansanm avè w. Gèt mesye, dat m ap tann Natacha la l poko janm ka parèt sou mwen mezanmi. Kote l ap soti la dat sa? Kilè Katiana k ap tann mwen la? Ah, n ap al yon lòt kote. Ki zanmi ye la? Zanmi fi osnon zanmi gason? Zanmi fi, zanmi Ah, ok, ok. Eh, ou te gentan fè kè m ap bat fò la. Paske m p ap ba w manti. Hey. Ah, men dakò, n a wè. Mesye, sa gon bouda chen mesye. Sa, fò m fè tout estrateji nèt pou mwen si m ta gen sa. Non, sa bèl mesye. Chè, ban m ale. Pase la rapid, m pa ka wè l. Kòman w ye ma chérie? Oh, sa gen ou kontan konsa? Sa gen? Ma chérie, si m di w sa m jwenn avè l jodi a. Wi, sa fè m ap tann ou depi dat sa m pa janm ka wè w la. On mawozo wi. L ap pale avè m se. Ou menm mwen lè mwen wè moun pa fè rizib sa. Di m nan, sa k gen ankò? Sa l di w menm? Li di, ki kote w rete la? Vin avè m. Pa touye m pitit pa ban m zen. Ou wè ou ta wè. Ou pa di anba la w rete? Li gen ti kòb li wi, li gentan ofri m, li di konsa si avè m. M pap mache avè w. Ki sa wè sa m ap pale sou li? Ki kote ou rete la? Ou tounen ti kò. M t ap fè menm jan, m t ap di, li pa la m rete wi. Non, ou konnen timoun pa ka fè bagay sa. Di m non pitit, li pa ba w non l, kijan l rele menm? On non kon Tchòpè Mat. Mwen konnen Tchòpè Mat sa mennaj yon zanmi m. Zanmi m nan al Ayiti kounye pitit nou pase, nou sove. Li gen kòb? Nèg sa m. M gade, m te pran pòz m te renmen l, petèt m te ka pran tout sa l te genyen, men l pa te sou mwen pitit. Men m t ap pran l wi, kòm li gentan poze ansanm avè m deja, m poze sou sa. Kounye a nou pase pitit, nou pral konjige vèb sove. Sa w di m la? Wi li menm papa. Pitit, e Stéphanie sa se lesè li te konn fè nèg sa moute pa do tande. E vre? Depi w wè Stéphanie te renmen parèt sou nèg la se lajan. Depi wè Stéphanie parèt se kòb k ap simi. On lè m t al fè yon kou ansanm avèk Stéphanie. Oh, on lè m ale bò Stéphanie avèk Stéphanie pitit m al fè yon kou pitit mwen. Lè m rive nèg la bay Stéphanie yon kòb. Lè m pran men Stéphanie pitit m nan rive konsa pa ti kòb non pitit. Men antouka l se bay ti kòb la avè m ren pou ren. Degaje w pitit mwen pou n al kase manm misye pou nou ka pran ti kòb sa. Ou pa konprann non. Pa touye mwen tande. Ann kite kantik ann pran priyè piti. E fanm sa ki tap chache pou l te retire w la piti. Depi avanyè map mache nan lari a m pa janm ka jwenn li. E li menm. E mwen m pa janm kwaze avèk li non. Sanble li sere li pa soti. Nan men li ret anndan kay sèlman. Paske e pa dat map chache fanm nan nan lari a m pa ka jwenn li non. E mwen menm. M pa janm map gade m wè m toujou mache ansanm avèk ti dam nan. Nenpòt kote m jwenn li wi aksyon. E pitit m pa rete non. Ann ale pou nou wè si li jwenn. Ayayay, gad mesye, m chita la pou kont mwen. A sa m ta fè la, non, ankò. Ban mwen. Ye, kouzen Steevy, sa w ap fè la? Vin jwenn mwen sou ti plas la non. Ebyen ok, m ap tann ou baz. Dakò. Sa w fè m la menm? Bon, depi lè m vini an mwen menm bagay sa m gade mwen gwo devan gwo wòch wè. Ah, monchè, nèg. Yo. Sa k gen la, kouzen? Kòman bagay ye, patnè? Anfòm, anfòm. M vin la mò. Kòman w fè dòmi menm avèk timoun sa yo k ap fè kout bri sa yo? Monchè, patnè, e poutèt sa m pa tèlman renmen vin sou ti plas sa la menm. Timoun yo fè twòp bri, baz. Men kòman w fè dòmi? Bon, sa k pase? Ou fè leve wòch la pou mwen lestomak wi. Mwen se ou k mete wòch la, kouzen. Mwen menm, non monchè. Epi, oh, kouzen, kot telefòn ou? Bon, m pa konnen, men kou nan m parèt la, mwen wè sa sou lestomak ou mwen menm. Oh, yo pase sou mwen, bon, kouzen, kouzen. Ou pa dwe gen nèg la ansanm avè m? Non, monchè, mwen kounye a m vin jwenn wòch la sou lestomak ou. Bon, kite w bon sou ou menm. Kouzen, m apèn fin rele w la, epi m met telefòn nan la, m pa konn si dòmi ap pran m, epi kounye a la. Anfen, mwen. Yo, se bèl men. Fanm patnè. Kote? Oh, bout moun wi menn. Yo, sa pa bon la. Madan bandi. Madmwazèl, 2 minit silvouplè. Yo, veye w tande papa. Mwen ale. Bonswa. Poukisa 2 minit ou pa gen kòb pou peye m 2 minit? Ma chérie, m bay timoun pati mwen. Mwen lè m ap fè ti pale ansanm avè w. Se nan zòn nan ou rete. Èske ou gen kòb pou peye m 2 minit? Wi, m gen kòb pou 2 minit. Ebyen ok. M kwè 2 minit la prèske pase la. Nan zòn nan ou rete la? M kwè sa. 2 minit la rive. Peye m. Ou ka ban m nimewo telefòn ou silvouplè? 2 minit la rive mesye peye m. E 2 minit ou te mande m, si w bezwen pou pran 2 minit ankò w ap peye m 2 premye 2 minit ki pase apre sa pou w ka kontinye. Dakò, pa gen pwoblèm, m ap peye w lè fini. Peye m avan, peye m premye avan. Ok, relax man. Bon kounya m kòmanse pale ansanm Ou pa peye m? Oh, M di èske ou pa peye m? Ebyen peye m. Peye m, pa di si m pale twòp, ou pa peye m? Peye m. Yo, sa m ap pale w la papa. Poze men, ou pa fè ti dam nan. Non men peye l, men peye l, peye l. E pa pi mechan peye l. Hey, konbyen kòb ou ta renmen m peye w? Wi, ou ta ban m nenpòt 5000 goud la wi. Oh, pou ti tan sa? Ah, men kidnapè soti Ou pa peye m? Oh! Èske ou pa peye m? M ap peye w cheri. Mezanmi, gad kòman fi frajil mesye. Chèf men. Yo, sa k pase w la? Poze monchè man. Ah, bon, talè a, talè a m mande w 10 goud pou m achte yon dlo pou m bwè wi men. Sa te ka rive men. E 5000 goud ou sot ba li la wi pou 2 minit. Yo, baz, m sezi baz. Ou sezi? M pa ko ka sezi pase m non men. W ap kite. M te di w sa, m te di w non. M te di w mwen sanble yon mafya frè m. Bon mwen m pa t konnen men bon. Non sa vle di menm yon ti bo, menm yon nimewo pa tonbe pou bay tout kòb sa, bon 5000 goud wi. Zam yo di wi menn. Ah antouka frè m. 2 minit sa twò chè papa, 2 minit sa twò chè, m ale papa, m ale, m ale frè m. E pa gen pwoblèm. Shit. Pran telefòn nan, l pran telefòn nan epi l mete wòch la sou lestomak mwen. Se bon si. Kèt menm. Se bon si wi. Kouzen, ou di se pa, e pa jwe w ap jwe avè m, e pa blag w ap fè avè m. Non monchè, bon m di m vini pou m jwenn wòch la sou lestomak ou. Kouzen, kouzen, ou konnen m se yon nèg ki frajil, si se blag w ap fè avè m, mete m alèz. Non monchè, oh, pou m mete w alèz, m vin jwenn wòch la sou lestomak ou, m jwenn ou kouche. Kouzen. fwa, yon dènyè fwa. E pa plezi w ap fè avè m. E pa kè m ap fè sote non. Non, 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 non. Gade nan pòch ou, gade nan pòch ou, pou wè si pa gen. Monchè, e la sou lestomak mwen met telefòn nan. Ebyen, timoun sa menm ap fè yon pakèt bri la menm. Nou pral deplase la, baz. Woy! Telefòn pa rete, sa k pase? Non men wè telefòn nan baz. Avan yè m achte telefòn nan m byen chè, m pa ka te pèdi telefòn nan konsa non baz. Eh moun sa son moun ki chaje pwoblèm. Yon sèl bagay kouzen, ou di l pa nan men w. Non, li pa nan men m. M pa responsab non. Non. Jan yo wè m nan, sa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Si moun nan pa pote telefòn nan vini, m bay 3 minit pou l vini. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Kafou pa manje. Oh, kiyès sa k ap rele m konsa? Oh, Patrick, e pa Patrick e vin a moun lakay mwen. M pa gade mwen. Bon Patrick ki kaka w fè la menm? Te kwè m di w pa mennen moun lakay mwen. Ou pa menm mande m poukisa menm mwen t ap fè bann kòlè M pa bezwen mande w poukisa, pa poukisa. M di w pa mennen moun lakay mwen, se pa mennen moun lakay mwen, ok? Sa e mennaj e ti dam k ap fèt la. Ki ti dam Natacha? Wi, men. Kounya la w ap pase m nan tete la? Kèt misye! 5 misye soti mesye sa fè toujou mesye. Bon ba misye ale mesye pa nou pa konprann sa. Bòs la, ou panse misye ka fè sou sa ou vle fè a? Mwen m pa konnen wi, m kwè nan sa wi. Bòs la, m pa kwè. M panse misye ka fè sou sa non bòs la. Se moun. Bon misye ap bay bon sa paske misye pa konn bay manti. Mesye, bòs la. Bòs la. Yo, misyon ranpli deja blòdè. Bòs la, m pap baw manti, misyon an poko ranpli non, wè sa m di w la. Sak fè sa? Chet, chet, ki tenten misye ap pale la? Yo, m pap pale avè w a bòs la, m ap pale, m ap pete bal sou, ok, m pap konmen pa swa, m ap pale a bòs la baz. Misye ap fin pale yon bann bagay. Silans nèg w ap pale a bòs la menn, ok. Bòs la, te men, te men, m kwaze manzè menn, m pap baw manti, m ta pral fè paswa bal wi, men ou konnen, fòk ou panse avè yon Bòs la, misye ap pale twòp la, si w pa wè kran pou misye bòs la. Kèt non. Bòs la tande m menn ok misye ap pale menn m pa pale avèw a bòs la ap pale ok bòs la. Fon ti silans pou bòs la pale. Aprè sa menn lè manzè vin esplike m menn. Non m pap baw bòs la tande m bòs la fòk ou tande m bòs la ok bòs la tande m bòs la ok lè manzè esplike m m wè l inosan menn ok wè sa m di w la m wè l inosan menn. Ok se byen antandi m pa ta vin avèl m ta vin pou kont mwen pou m pale ansanm avèw. M jis vin avèl poutèt kote ou jwenn mwen an wap di konsa oh non m pap janm wè ti dam nan ankò bagay ou oblije antre avèm m jis vin avèk mennaj li pou m fè pou m prezante w mennaj li. Ou kwè sa w di an? Wi. Ok, nou pral wè. Kòman l rele ankò? Steven. Steven! Mwen Natacha gen plis wi 3 fwa. Ok. Dakò. Mwen menm tou. Ou se zanmi Natacha? Wi, m se zanmi l. Non chak lè mwen la m pa janm. Ebyen m pa rete non m ale wi. Ebyen ok Patrick m ap rele w m gon bagay pou m ba w m ap rele w dèyè 5 wi. Dakò pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Pase bòn jounen. Ou menm tou. Dakò m ale. Pa gen pwoblèm. Kèt mesye genlè tifi a inosan wi mesye sa m ta fè la. Talè banm rele mesye a. Non bòs la, non bòs la fè yon silans tou bòs la oh. Komisyon an gentan fèt deja? An 15 m ap ba w repons ok. Ah byen ok banm di w pa bezwen fè misyon ankò paske ti dam lan inosan rezève kòb la apre si. Misyon an pap kapab fèt. Chet mesye. Kèt sak pase la ankò. Misyon an pap ka fèt wi mesye. Ah wè sa m tap di w la menn. Bòs la m te di w sa bòs la manzè inosan menn ou gentan ap reyaji konsa menn. Mwen wè w gentan pral fè m fè m fè paswa ba l pa reyaji konsa bòs la m pap sèvi avè w pita menn m pap manti. Ou fek avè m bòs la. An bòs la men kòm m te m te gon moun pou m te konn bagay la men sa w fè. Pap gen pwoblèm. A men. Kòb ki pral fè? Mwen menm di a l ap fè makak. Anpil plim m t ap ba w w ap fè makak. An non. Di l ap ba w anpil plim l ap fè makak. Pran desizyon tounen. M pa bezwen, m pa bezwen ankò. On grenn plim m t ap pran nan men w w ap fè makak. Kote w ap pran plim an? La w ap pran l? Ou sou sa? Wi, m sou sa. N ap fè l la. Wi, n ap fè l. Ki jan w vle pran l menm? Jan w vle. M ap fè l ba ou yon ti fason. Vakabon. Ou konnen depi yon peyi konsa bagay yo. Oh, Alex sa gen la. Misye la pran plezi l la. Sou l sou wi.